Donk, sa vle di, nan seremoni Bwa Kay Manbo Ima, se mètrès Èzili Dan Petwo ki te parèt dabò. Li di, bon, m tande kri nou, m parèt mwen menm pou m di nou egzakteman m vle libere nou de esklavaj. Se sa, e mètrès la te parèt. Li di nou, 1, pou nou fè sa, fòk n al ede lòt peyi ki nan esklavaj soti nan esklavaj. 2, li di fòk nou bati de tanp vodou patou nan peyi a, sitou nan lè depatman. E fòk nou gen de lè pou nou kapab onore antite sa yo, ki yo menm te batay pou retire nan endepandans. Sonje blan an li menm, li te vin avèk Labib. Pandan ke Labib pa dakò moun nan lesklavaj, pandan ke Labib pa dakò moun tòtire moun, ebyen se avèk Labib mesye yo te parèt pou yo te vin tòtire nou, pou yo te vin mete siwo sou tèt nou, pou yo te tiye nou. E relijyon sa yo di ki se dyab la, se vodou a, se li menm ki te pral retire nou nan sitiyasyon difisil sa. Nou ka konprann? Sa vle di yon moun ki gen nan men l, k ap pale, li mete l nan esklavaj, yon gwoup moun ki pa genyen Bib, epi Boukman, l'homme du livre, pral kanpe pou l fè diferans ant Dye blan an avèk Dye nou an. Paske, sètènman, le Dieu des Blancs, si l te konprann nou, li pa ta ka mete nou nan esklavaj, fouye tou, mete nou, mete foumi, mete siwo sou tèt nou, fè foumi manje nou. Sa se yon bagay, c'est une absurdité. Donk, se sa k fè nan priyè Boukman nan, fò nou konnen, oke, donk li pale avèk les quatre éléments, sa vle di fòs dife, fòs dlo, fòs tè avèk fòs dife, fòs lè, fòs van, oke. Se sa k fè w wè toujou lè fè 18 me, toujou gen dlo, toujou gen lapli k tonbe fasilman. Paske nan dènye batay nou te mennen an, se avèk dlo, se avèk van ke nou te mennen l, e ki se batay de Vètyè la, ke nou te mennen a Baryè Boutèy, o Kap Ayisyen, nou te mennen kont mesye yo, epi nou te frape yo, nou te genyen yo. Donk, ki konsèy pa w pou dirijan yo, e an se ki a trè a koulè drapo a? Donk, ou ta ankouraje yo chanje de ble e wouj a nwa e wouj? Se yon bèl kesyon. Yon trè bèl kesyon. Nou kontan pou n reponn kesyon sa a. Nou kwè ki gen anpil moun nan peyi a ki konnen. Gen de maj ki konnen vrè koulè drapo a pa lòt ke nwa e wouj. Men kòm gen anpil moun ki vin defann gen sòdid yo, lajan yo, papye pòch, e ke yo pa dèzinisye tou. Paske depi sou Martelly nou wè gen kèk nèg ki antre nan Martelly, li vin pwotektè de lòd, se lè l antre l wè yo vin yo vle touye l. L al antre nan lafranmasonri, yo ba l 33 grad. Sa vle di li pa t gen ankenn kapasite inisyatik pou l te dirije peyi a. Sa vle di, 1 n ap di, pèp ayisyen, peyi sa se yon peyi mistik li ye. Nou wè tout tan nou fè n ap priye Bondye, pwotestan yo, nou anyen pa janm rive. Fò nou retounen nan orijin nou. Sa vle di moun n ap chwazi a fò l yon èt espirityèl, fò l konnen vodou, fò l konnen la spiritualité dans son ensemble pou l kapab envoke les forces du pays, lè pòt ki ouvri yo pou l kapab fèmen yo, epi pou l kapab mete peyi a nan yon anbyans. Palè nasyonal kraze, pèsonn moun pa ka antre ladan l, menm blan pa ka antre ladan l pou aranje l. Ou panse gen yon rezon pou sa? Gen yon rezon pou sa. E yo konnen gen yon rezon pou sa. Gen de chanm nan palè a, pèsonn pa kapab antre. E si gen yon tinèl ki soti nan simetyè Pòtoprens ki ale nan drapo peyi a, ki ale dirèkteman nan palè nasyonal, sa vle di se yon pakèt, se pa yon rans li ye. Les esprits des cimetières, ce sont des esprits, paske yon moun pa ka antre nan simetyè nenpòt ki jan. Fò w konn ki jan pou w antre pou w pa anvoute, ki jan pou w sòti pou w pa anvoute. Sinon w ap anvoute. E espri sa yo k ap antre sòti nan palè, yo anvoute palè a. Sa vle di kenpòt moun ki te gen yon bon bagay nan tèt li pou l te fè pou peyi a, la minit ke l antre nan palè nasyonal, tout ansyen prezidan, tout am yo, paske am yo yo menm yo pa konn mouri. Se klè. Lachè li menm li retounen kote l dwe ale. Pou nou nan vodou a, nou di l ale alada. Pou lè kretyen nan pousyè, men am nan pa kapab deplase paske lam li menm, li toujou la, E se li menm ki antre an kontak avèk nou, lè yon moun mouri, nou toujou wè l parèt. Donk ou di gen yon tinèl ki soti nan gran simityè rive nan Palè Nasyonal? Nan Palè Nasyonal. E ki fè ke tout ansyen ki pa t gentan fè sa yo dwe fè pou peyi a, yo ante Palè Nasyonal. Ki vin fè ke gen de chanm moun pa ka antre. Men palè a te kraze. Kèlkeswa, èske li janm rekonstwi? Tout pwojè k fè pou rekonstriksyon, yo wè yo ka antre ladan? E kòman l ap kapab rekonstwi menm? Pou nou rekonstwi l, fòk nou dakò ke, 1, fòk nou rasanble tout antite yo, les 21 nanchon du vodou, fòk nou antre an kontak ansanm avèk yo. Pòt ki ouvri yo, ke n te ouvri pou n te fè endepandans la, pou n te batay yo, fò n fèmen yo. Fò n soti de rit Petwo a pou n antre nan yon lòt rit. Oke? Paske n te sèvi ak rit Petwo a, yon rit gè pou batay, fò n soti nan li pou n antre nan rit Rada a, ki se rit jete dlo a. Oke, donk. E se apati de li menm nou pral jwenn delivrans nou. Toutotan n pa soti nan rit Petwo a, nou dakò toujou, moun ka tann kout poud pou nou, pou yo touye moun. Moun nan genyen lakay li, poud li, pou l tann pou moun. Moun nan genyen yon bagay l ap fè la, fò l tann poud pou l touye frè l. Menm li menm, nou pa dakò pou n soti nan sitiyasyon sa a. E n pa t prè paske n pa t dakò pou n te rete tann lavi Lokan ki ta pral ban nou rit Legba a, Legba ki genyen li menm sou rit Rada a. Pou l te ede nou jwenn endepandans lan, nou te kouri al fè yon pak ak espri eskòt zandò yo ki trè mechan, ebyen jiskaprezan, se yo menm k ap domine nou. Se sa k fè w wè anpil nèg pou yo jwenn pouvwa, yo oblije bay timoun, fanm ansent tou vivan. Paske eskòt zandò yo, yo menm yo bwè san anpil. Donk kòman nou kapab soti nan rit Petwo a? Kiyès ki ka fè sa? Se le prezidan, fò l se yon inisye. E poukisa okenn prezidan pa janm fè sa? Bon, majorite prezidan nou genyen yo, yo pa dè inisye. Non men yo, m panse, anfèt, daprè sa m konn tande, yo pase nan lòj, yo pran tout. Non, si w pran 33 zyèm degre, si w pa gen ankenn konesans, ou pa inisye. Ou just al pran yon bagay pou met sou ou, pou yo pa touye w. Paske w pa ka antre nan peyi sa a konsa, yon peyi mistik konsa, san ke w pa gen yon bagay sou ou, sinon y ap, men yon lame ap detwi w. Sa vle di, Jovenel Moïse pa yon inisye. Michel Martelly te pran 33 degre li menm pou l te pwoteje tèt li. Aprè lame l te vin pran, l te manke mouri, li t al Vatikan e ke Monsenyè André Dumas te mennen l. Yo ba l epe Mikaèl la, paske misye se rele Michel, ok, pou l konbat, pou l kapab pase tan l yo, sinon l t ap pèdi. Ok, ok. Ok. Gen yon, anfèt, yon abòne la ki ap swiv nou sou. An dirèk? An dirèk. Ok, ok. K ap swiv nou sou Facebook, ki di ansyen drapo nwa e wouj la pa t janm gen palmis ladan. Nou pa gen pwoblèm. Si n ap gade drapo Duvalier a, li te gen drapo, li te gen palmis lan ladan l, men li pa t genyen bonèt la. Paske palmis lan, lè nou li nan liv, paske nou se, nou se kabalis, nou se kabalis, nan liv Jenèz la, nou wè ke pèp Izrayèl la te rive a Elim, li te jwenn 12 sous dlo e prè de 21 palmis. Palmis lan, li gen manje ladan l, paske chou a se yon manje. E li se yon kaptè dond tou, ki pèmèt aske w kapte enèji. E sa fè yo rele le palmier oubyen le palmiste de la liberté. Donk, se drapo Duvalier a ki te gen palmis lan, se pa pa Desalin nan? Non, se pa pa papa Desalin nan. Pa papa Desalin nan pa t genyen. Pa Christophe la tou te genyen yon animal ladan l. Ok, ki te di Journée de Mès-André. Ok. Ok, se yon zwazo ke l te gen ladan li, ki te di Journée de Mès-André. Sa vle di, e m netwaye m pou m reprann kote m te ye. Ok. E nòmalman, e se sa l te genyen. Men, fò n di byen, drapo sa la nou fenk fè l. Nou fenk fè l, e si n ap eksplike koulè ki gen ladan yo, nou wè koulè vè la se pou kouzen Azaka Mede, ki li menm se minis agrikilti, minis komès e minis de ledikasyon. Kouzen se yon chèf ke l ye. Nou bay kouzen plas li pou l kapab ede peyi a avanse paske kouzen konnen tout travay ki genyen Tout sa yon peyi dwe fè, se nan richès latè l dwe ye. Kòm nou di Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl, mwa me a se mwa kouzen a zaka mede, koulè vè la pa gen anyen de diferans. Koulè ble sa a ki ladann nan tou, pa bay pwoblèm, paske li vin jwenn nou alamatè, li se mètrès Èzili Danntò nan tè a, ok, ki mache ak kouzen, ki li menm ede pote kafe bay kouzen lè l ap travay nan tè a. Èzili Danntò. E ki bay richès. Se nou rele l la matris, nou rele l Gaya, nou rele l Ishtar, nou rele l Izis, selon e pa rapò a sa moun yo konprann. Palmis lan se yon senbòl de libète ke l ye. Blan, kòm palmis, si palmis lan la, blan an kapab la. Pou ki rezon? Se paske blan an li menm li reprezante mètrès Klèmezin, li reprezante mètrès, nou di, se pa Klèmezin Klèmèy non. Non, se mètrès Ayizan Velekete. E sa k fè nou wè lè y ap bay ason nan vodou a, yo toujou fè pase ayizan. Se kè palmis lan ke yo pran, epi yo fè ayizan, epi yo bay chak moun yon ti pati ladan l, yo di ayizan ban m pa m, epi yo pran l. Men, legliz katolik fè l nan dimanch ramo, li fè l tou, men se ayizan, mètrès ayizan Velekete, mètrès latè, ki pote koulè blan an, ki pèmèt, ki koresponn ak Papa Loko ki dirije van an, ki vin fè ke koulè blan sa a kapab la toujou, oke, men l pa dwe yon koulè kare, li dwe fè fòm yon triang, jan nou wè l la. Donk drapo sa se ou k fè l? Drapo sa se drapo ki konsevwa pa nou menm, e pa yon ansanm d'inisye ki konprann ke 1, Kare a se yon stabilite. Lè w bezwen stab, fò w travay anvan pou w stab. Si w bezwen gen lajan, fò w travay pou travay, apre sa pou w vin gen yon stabilite pou lajan vin jwenn ou. Si w pa janm travay, paske 3 chif 3 se chif, sa k rele deplasman, bouje, goumen, ok, paske chif 3 ou ka vire triyang lan, vire l, sa vle di se le deplasman. Donk, fòk nou travay anvan pou nou jwenn stabilite nan chif 4 la, ki koresponn a kesyon mwayen ekonomik la. Chif 22 a, 2 plis 2 bay 4. Men si n pa fè l, ebyen, nou p ap ka rive nan kare a. Kare a ap dwèt mete nou nan yon stabilite ki fè nou pa nou vin pòv. Ok, donk.